Ok zanmi m yo, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Jodi a la mwen vini avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a, mwen pral penyen cheve m, mwen di, ah, sa m panse? Te m tou fè yon videyo. Si n ap gade la, nou wè m ap kòmanse devan, se paske mwen fè dèyè a deja. Mwen fè dèyè a, pa gen anyen de mistè, se menm sa mwen fè devan an, se li ki dèyè a. Donk, mwen te jis, paske ou konnen, pa ka fè tout bagay nan kamera. Fòk ou fè yon pati pou kite yon pati, paske videyo a t ap twò long. Ou pa t ap anvi gade l. Donk, pou m kòmanse, mwen pran peny mwen, m ap trase. Jan m toujou di, mwen pa renmen penyen piti, paske se mwen k ap penyen, se mwen k ap detrese. Donk, mwen pa renmen penyen piti. Donk, pou m kòmanse, m ap pran yon elastik. Elastik lan, lè w ap penyen avèk elastik, mwen konseye w pa pede pase l, kòmsi ba l yon premye tou, yon dezyèm tou, yon twazyèm tou, katriyèm. Bon, omwen ou ka ba li 3 oubyen 4 tou. Men pa eseye ba li anpil. Mwen menm m konn bay cheve m anpil tou, men yo rache tou. Paske cheve m strong, mwen konn vle mwen fè plizyè jou avèk penyen an pou l ka dire m, mwen bay li pi devan. Anfèt, lè w penyen sere, li pa pouse cheve w. Penyen sere pa pouse cheve w. Ou pa wè lè w fin penyen, gade, figi w redi al dèyè. Li pa yon garanti pou cheve w toutan w ap penyen, w ap penyen sere sou pretèks ke cheve w ap vini. Non, cheve w p ap vini, zanmi. Kounye a la, sa se elastik mwen fin mete nan tout. Kounye a la, mwen pral pran lwil rejivenik mwen, mwen jis pase nan rasin. Gen moun lè y ap penyen, yo toujou renmen penyen avèk jèl. Mwen menm mwen pa renmen penyen avèk jèl. M pa renmen penyen avèk jèl. Mwen renmen penyen, lè m ap penyen, m gen dwa gen yon pomad bò kote m, mwen penyen avè l. Men m pa renmen mete jèl. Nan pati sa la, mwen deja fè yon bò. Kounye a la m pral fè lòt bò a nan kamera a pou nou ka wè kòman mwen fè l. Men ou menm si w ap eseye fè l, m konseye w fè l avèk alonj curly yo. Si se kòmanse w ap kòmanse, nòmalman ou sipoze fè l avèk alonj curly yo. Paske mwen menm mwen konn kòman m penyen l pou l ban m 2 3 jou. Si se kòmanse w ap kòmanse ou pa konn penyen ditou, Alonj òdinè lan, l ap vrèman degoutan pou ou, l ap detrese rapid. Donk, paske w konnen li yon ti jan swa, lè w ap penyen an, hey, li p ap di w. Donk, ou ka achte alonj curly, gen alonj ki grenn, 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 li pi bon pou ta fè l. Men mwen menm alonj sa te deja la, se pa achte m al achte l, li te deja la, mwen fè l avè l. Si l ban m yon 2 semèn. Apre sa m retire sa, li pa founi. M pa pran anpil tan ladan l. Donk, jan w wè m ap kòmanse la, w ap wè mwen pran cheve a, mwen pran 2 pwent alonj yo, 2 alonj yo fè 3. Kounye a la, mwen trese l. Lè m ap trese anba a, gen moun ki ka trese anba a, li jis annik fè l tou kout. Mwen menm yon ti jan fè l pi long, se paske M pa vle l detrese rapid, paske cheve m, jan m di a, mwen konn cheve m, se mwen t penyen cheve m, mwen konn kòman cheve m ye, m konn tip de cheve mwen genyen, donk se sa k fè mwen fè l yon ti jan pi long. Men gen moun nan ki ka annik kòmanse, li fè yon pase, de pase, apre sa l kòmanse de dwèt la. Men mwen menm, fò m ba li nenpòt 4 a 5, apre sa pou m fè de dwèt la. W ap wè m fè yon premye pase, yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm, yon senkyèm, yon sizyèm, yon setyèm. Oh my goodness! Wè, avan mwen resi vin pati pou de dwèt la. Paske mwen bezwen l dire m, paske cheve m, hey, sa pa izi ditou. Donk, mwen konn kisa k nan tèt mwen. Donk, kounye a la, mwen pran de dwèt la. Sa a se yon ti pomad m ap pran. Paske m pa renmen mete jèl nan cheve m. M pa renmen l. Paske m renmen lè m fin penyen, si m ap fè yon semèn, 2 semèn, pou m pa jwenn pede kras. Paske m wè gen jèl ki konn gen kras ladan yo. Ah, mwen pa fè yo konfyans. Donk, e tou gen anpil ki gen alkòl ladan yo. Donk, Non. Yes, sa se de dwèt la. Si ou menm, ou pa konn penyen yon ti jan sere pandan w ap fè li, w ap sere l, l ap detrese pandan m ap pale ansanm avè w la. Donk, mwen fè anba yo deja. Kounye a la, mwen rive anlè a. Mwen jis ouvè kamera. Byen nou wè. Alonj pa difisil. Alonj pa difisil. Men, m toujou tande moun y ap di w, mwen penyen, tankou te gon videyo m te fè, moun nan di w sa, bon mwen m pa konn penyen cheve pa m, kounye a m ta vin penyen avèk alonj. Sa te vrèman funny. Men alonj pa difisil. Bon, sitou si w itilize elastik, si w itilize elastik, fasil. Ou ka itilize yon elastik, ou pran yon egwi kwochè, ou annik fouye l, ou mete alonj la ladan l, boum. Li, yon moman tan ou penyen avèk alonj. Men li pa difisil, se eseye. Eseye. Depi w eseye, ou fè l jodi, li pa bon, demen si Dye ve, ou fè l, li pa bon, ou kontinye fè l, apre sa, w ap pote laviktwa. Sa se dènye a la, sa wè sa se cheve m. Cheve m fè 3, wè 1, 2, cheve m fè 3. Mwen pase l. E cheve debare moun pou moun ka wè alonj tonè. Kounye a la, ou pase l. Ou jis, lè w ap penyen an, ou yon ti jan dwèt le majè, ou ba li yon arèt pou l pa avanse. E m panse le pli souvan e sa k fè moun yo di yo pa ka penyen an, paske lè w ap penyen an, li toujou ap kouri, men si w pran dwèt le majè, ou ba li yon arèt, li p ap kouri zanmi m, li p ap kouri. Eseye, paske ou wè lè w eseye, ou gade, sa, anvan m eksplike sa m pral eksplike a, kounye a la m pran cheve pa m, mwen ouvè l an de, mwen bay chak alonj yo pa yo. Kounye a la m pral travèse nan de dwèt la. Yes, sa m t ap eksplike, mwen t ap eksplike ke lè ou aprann fè yon bagay, ou wè moun nan ap fè zong, sèt, ou p ap fè zong nan menm jan avèk yon moun ki te al chita lekòl, ou p ap penyen alonj lan menm jan yon moun ki te al chita lekòl, men e fouye, ou sipoze eseye. Lè w eseye a, jodi an l pa bon, demen si Dye vle l pa bon, apre demen l pa bon, l ap rive bon, l ap rive jan w bezwen l nan, menm ke l p ap konsa, men l ap bon. Ou epanye yon 100 dola. Ou epanye yon 150 dola. Donk, yeah! Ou sipoze eseye tout bagay. Gon bagay ki pa pou ou vre, wi, men ou eseye kanmenm. Kounye a, jan m di a, m toujou renmen grese cheve m, idrate rasin cheve w. Toujou idrate rasin cheve w. Menm ke se pa lwil Rejivenic lan, menm jan m gen sa nan men m nan, ou menm lwil ou gen lakay ou an, mete l nan cheve w chak jou. Mete l nan cheve w chak jou pou cheve an toujou ret an sante. Rasin nan, lè rasin nan toujou ret an sante, li vin pèmèt ke cheve w ap pouse. Men si w fè yon mwa, 2 mwa, ou pa janm idrate cheve w, li pa bon zanmi m. Donk wè, lwil mwen toujou bò kote m, toujou nan valiz mwen pou m idrate cheve m. Donk, mwen fini, kounye a la, mwen pral ouvè cheve m. You see? M pral ouvè cheve m. Ha! Kounye a la, sa se ti pens mwen te mete pou te kenbe yo, paske w konnen alonj swa a, m pa t vle yo dewoule pou m pèdi de dwèt la. Donk, mwen te ba yo yon arèt. Kounye a, lè m fini, m retire pens yo. Kounye a la, mwen ouvè cheve m. Ou wè jan m penyen an la, li pa sere m. Li tou lejè nan tèt mwen. Paske mwen pa penyen sere, mwen pa mete lastik yo sere, sa vin pèmèt ke li pa sere. Li wa lejè pa w sa w ap gade la. Yeah, zanmi m yo, kounye a la, men kòman cheve an sòti. Nou konnen m pa konn fè mekòp. Paske m pa bon nan mekòp. Eh, m pa konn fè bagay sa. Donk, m ka byen lave vizaj mwen, sousi mwen, mwen fè li. M pa di m fè l menm jan yon atis mekòp. Men m ap fè sousi m. Apre sa, m retire grès yo. Paske ou wè jan n ap gade la, l fè cho anpil. Yeah, ou menm ki t ap gade videyo sa, ba li yon like, kòmante.